Hello guys, kòman nou ye? M on ti jan desann nan kali a pou m ka pale avè nou. Jodi a guys, m vin ak yon ti videyo pou nou la. Aktyèlman la m nan travay mwen, m apèn fin benyen, met rad sou mwen, m pral sòti. Lè m rive lakay la, m pral kraze estomak di nan yon koze. M pral di l ke yo kanpe m nan travay mwen. M vrèman sorry, e nan moman sa la, gouvènman pa otorize empleyes sa yo ki se, pa otorize mèt travay yo kòmsi pou yo kase okenn travayè. Byen ke sa, malgre sa, e yo gen anpil ladan yo ki fè sa, ki kase travayè yo sitou, sitou, e pa sèlman non, sitou Ayisyen k ap travay yo. E gen anpil nan Ayisyen yo ki pa ka pale lang la byen. Antretan, yo just kase yo epi yo bay vag, yo pa fè anyen, yo pa fè okenn swivi. Kisa li rès? M pral di ke yo kanpe nan travay mwen, e kijan e kòman ke nou pral pase moman yo. Ò, nan moman sa la, gen yon pakèt travay, gen yon pakèt travay, se kanpe, e se fèmen y ap fèmen, e y ap kase travayè yo, gen sa ladan yo still fèmen, yo pa konn kilè y ap ouvri. E nan moman sa n ap pale a la, gen yon pakèt, wi, gen yon pakèt moun ki plis ap enfekte nan peyi a. E gen moun k ap mouri tou. Antretan, nou pa konnen ki reyaksyon ke, kijan ke li pral konprann sa, e sa k pral enpòtan se reyaksyon l pa rapò avèk sa ke m pral di l lan. Men m ap fè yon fason aske lè m rive lakay la, pou m gentan mete kamera yon fason pou l pa wè l, epi pou m lage sa nan estomak li, epi pou nou wè reyaksyon l. Yeah, antretan guys, nou prale ansanm, nou pral eseye pase konsa, m pa konnen si efektivman li pral okouran, pa kòmsi je l pral tonbe sou kamera, si je l tonbe sou li, bon, bagay la gate, l ap gate, paske m pa swete sa. Men si sa pa ta rive, alò, nou pral wè kijan e kòman. Nou pral di kòman nou pral fè pou nou reponn avèk tout bezwen nou, pandan yon moman ke nou pa janm konnen kilè sa pral fini, epi pou m ta, swa pou m ta jwenn yon lòt travay, bagay sa yo. Antretan, guys, nou pa konnen. Sa k pral enpòtan la, se reyaksyon. Antretan, ann ale, ann al avè m, ann al swiv kòman sa pral ye. Kounye a m pral pran wout, m pral lakay mwen. Lè m rive, guys, avan m rive, m ap fè nou konnen. M ap fè nou konnen, epi pou m wè si m te ka met kamera yon kote, ka pral, m pral kache l pou l pa wè l. Antretan, babay. Ok guys, sa m t ap di nou an, m rive lakay la kounye a, m apèn rive, chans pou mwen, Di m di m ke li gen twalèt, l al nan twalèt, m ap gentan mete kamera a yon kote la ki byen nòmal pou l pa wè l, epi pou m lage koze a nan kòlèt li. Ann al ansanm. Ok guys, nou wè sa m te di nou an? Kounye a la, li apèn pral parèt, te di l te nan twalèt, li pral parèt kounye a la. Nou pral konn kisa k pral pase. M pral chita la byen tris pou m ba l. di w m te konn pa m te di w, m pa te kwè w. Lè nou kouche. On nouvèl tris li ye. Bon, ou gen dwa pa t janm konnen. M pa t vle kou m te di w sa nan telefòn. Enben chanje non pou n al kouche. Ou konn chanje ak pwoblèm mwen la kounye a? Men chita, men chita, men chita. Ki pwoblèm ou gen la? Sa w gen la? Pa ti fredi k pa gen la pitit. Si m ta di w, ou p ap kwè. Men kisa? Ou sonje patnè ki nan travay la? M te di w m pa t gen afè la? Ale. E mwen? Se mwen, se mwen. Ou ta fè yon bòt? Bòt nan kisa? Hein? Bòt nan kisa? Oh, dat Ayisyen ap pran bòt nan peyi moun yo. Nou ta fè yon bòt, se mwen. Ebyen, jodi a misye pase bò kote m lan. Kòm se yon bagay li te gen avè m menm. Kòm se yon bagay li te bezwen fè m. Epi, li met pye sou mwen. Li met pye sou mwen, men kote l fè sa a, gen yon kamera ki anlè a, bagay sa yo. Li annik fè sa. Nan kè m, m di kamera a wè sa k fèt la. Li pral chèche l jwenn. E m tou, m te tou bezwen misye. M just ba misye yon bwat. Epi l vini, li frape m, mwen tounen pouse l ankò. E pouse m pouse l la, l mal tonbe. Li mal tonbe, ponyèt li deyòte. Mwen menm m panse ponyèt la kase. Goumen w ap goumen nan travay la? Oh, oh. Non, bon, e mwen ki te fè l. E li bay mwen anvan. Ou pa t ka bay vag? M bay vag. Kounye a tout bagay bay vag, si l te pike m yon kouto. Li te pike w yon kouto. Wi. Bon, moun nan vin travay pou vin travay ak kouto. Sa k pi tris, lè m ale m al siyen nan kaye a, mwen remake fini kite w nan kaye a. Yo voye m ale. Li bon pou ou. Yo pa fè m travay la. Li bon pou ou, yo ke pran travay la nan moman kowonaviris sa, pa gen travay, tout travay fèmen. Enben, e sa w t ap di menm pou m kouche pou m te di w pou m retire rad sou mwen? Enben. Enben kisa n ap fè? Yo kase m kounye a e mwen k fè dezòd lan. Kòmsi si se just yo te annik pran m yo voye m ale. La m te ka di yo te ka kòmsi. Enben yo pa t bezwen, yo pa t bezwen, bon, yo pa t bezwen. Yo te ka likide m, likide m nòmal, bagay sa men kounye a. E goumen w goumen pa gen, pa Non, men pa mwen sèlman, nan sans sa, m pakèt bagay m ap reflechi la. Bon, ou gentan konnen nou tou, Ayisyen tou pa gen rezon nan peyi sa, kounye a la w vin di yo sesi, yo se lòt bò. Mwen pwoblèm mwen la, e pwoblèm jwenn yon lòt travay. Kote w pral jwenn li? Bon, tout travay fèmen, ou pral jwenn lòt travay, ki bò w pral jwenn li? Aktyèlman la, majorite travay yo fèmen. Yon pati nan lòt yo ankò, yo plis ap kase moun ladan yo paske tout demand nan tout travay, majorite travay yo, demand yo bese. E yo pa pran moun nan moman la nan travay. Nan moman kowonaviris. Pa vin chita w manje sa te fè. Men kisa nou te genyen? E konnen. Bon, kounye a m pap travay, ou pap travay. E kilè bagay sa, kilè ap gon stabilite pou m ta chèche travay ankò? E mwen pou ta mande w sa. Moun nan te pile w, ou pa t ka vire vire w. E nan goumen w t ale. E te travay ou t al travay, ou t ap regle travay, travay, ou pa t al travay. Si se te ou, ou ta kite l, ou ta kite l pou li? Kite l pou li nan ki? Oh. Pou moun nan vin pile m. Moun nan pile m, mwen mande poukisa ou pile m? Mwen menm m pa t byen avè l. Si w wè l pile m, se t yon bagay li te bezwen. Ou pa byen avè l la, ou pa byen avè l la. E peyizan li ye, ou pa byen avè l la. M byen avè l. Yo ba se. Kounye a, kè n ap fè peye kay sa? Ou konnen sa. Ou konn kòman w fè peye l? M pa konn anyen. Mwen pa konn anyen. Sa m di, m pa ka di anyen. N ap tann Bondye. A kay chè sa, ki nou pral fè peye? E wa, e si yo te di konsa, men tèl lè, tout bagay ap reprann, tout moun ap ka retounen travay. Bon, men bò isi a te an karantèn, yo tounen mete l ankò. Men tout moman k ap vini yo, e kòmsi e moman kote moun yo ap plis kontamine bon. Mwen wè m pa gen sa m fè la mwen. Sa pou fè? W ap chita lakay ou sa pou fè? Men ou ka annik chita konsa, ou p ap manje. Ou p ap manje, ou p ap peye kay moun yo. Sa w pral fè? Hein? Sa w ap fè? Mwen ou pou di m kisa m fè. Mwen pou di kounye a, ou pral pran, ou pral saka ou pral misyon. Pou di ou pral chache travay. Tout kote ou prale fòk gon papye nan men w ki pou di w, ki pou di w men kote ou prale. Si yo kanpe w nan lari a yo mande w kote ou prale pou di m kote ou prale. Ou menm fè sa tou. Bon avan yè m di w m jwenn yon travay pou ou, ou di w pa prale. Ou pa wè moun pou te kite nèg. Kounye a nou tout pral rete avè l la. Ou di m jwenn yon travay pou ou, ou di w pa prale. Nan moman maladi sa fè m, sa m kote m ta pral kite nèg. Ou t ap jwenn yon moun, ou t ap jwenn yon moun pou bay li. O mwen, e mwen pou jere pitit m nan moman sa fò. Ah, Jezi papa. Tèt mwen kòmanse gwo la pitit. M al kouche. Mwen m pa wè sa m fè la non. Fidele kite pawòl ou a pou demen ou ta dim li paske tèt mwen tou deja ap fèm mal la. Aprè se bon e pa ou menm kap travay la sa pa mal? Sa pa fèm mal non. Sa pa fèm mal. Pou peye dlo, pou peye sesi, pou peye entènèt. Manman woy. Gen bagay. Chache bagay nan ti tèt kay bò isi. Kounye a telefòn nan ki pi enterese w la. Sa w vle m fè pitit? Sa w vle m fè? N ap pale bagay bagay ki enpòtan a moun nan pou nou ta bay yon ide kanmenm li rete nan telefòn l ap ekri. Bon jodi a yo kanpe. Mwen pa m nan pòch mwen, m ta pran pa m nan tou m ekri. Jodi a yo kanpe w. Kote w ki t ap di m konsa pou m bay ide? Anben, anben, jodi, jodi a mon kò fò gentan konnen ki jan fiti a pral ye. Fiti a pral ye, se si vin kouche lakay ou. Vin kouche lakay mwen. M sezi. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi. M poko janm sezi konsa. Depi m la. M poko sezi konsa. Kounye a ou resi sezi. Èske mwen tèlman ap fè m mal la? Tèt w ap fè w mal epi e sa w ap bwè? Al kouche papa. Mwen m pa bwè mwen. Ou konnen. Pou bresòl la, ki n ap fè peye l kounya tou? On sèl fè kòmanse. Y ap remèt ou kòb ou. Kòb ou te bay la. Mezanmi oo. M poko achte anyen fredi mete la. Kounye a m tande. Travay. Men bobo radyo a tou nèf. Ni laptop la nou te achte yo jodi a men. M pa ka rete la m pa sèvi fò nou n ap vann yo. E lè kòb la fini? Hein? A men lè fini, lè fini fini non nou ka ret la pou bay kòb nou menm. Hein? M ap vann li. E se telefòn ap itilize yon sèl telefòn, m ap itilize se telefòn pa m nan. Telefòn pa m nan m ap vann li tou. Sa w gen? M a gentan achte yo lè m nan lòt travay. W ap itilize yon sèl telefòn. Ya, n ap itilize yon sèl telefòn. Bon, e la n ap ansanm. E la n ap ansanm. Si w gon moun n ap ekri w nan telefòn mwen an. Si w gon moun k ap ekri w. Sa w panse? Sa a rèd wi. Yo fèk kanpe nan travay, ou pa ka fè yon mwa san travay. Si w fè yon mwa san travay, pou w pa ka chann, pou w pa ka menm sèvi. Sa m di w e pa annik pran kòb la. N ap fè yon ti biznis. N ap fè yon ti bagay met tou piti konsa. Ki ti bagay sa? Ki ti bagay sa? Pa di, oh, sa vle di nou pito kite kòb la chak jou nou leve n N al achte bagay pou nou manje avè l, epi apre sa pou l fini. Menm ke l te 20 dola, si nou fè yon biznis avè l, li ka monte. Sa ka rive ou gen dwa pèdi tout sa genyen, men chak bagay gen dè wo, gen dè ba. Mwen m ap vann telefòn mwen. Telefòn nan ka vann anvan tou, m ap annik mete l sou market, sou Facebook la, la, pou m vann li. Ay nou gen dwa pa, ay si n ap ofri la moun nan pou ba nou kòb pou li. Apa w pa di w ap vann tenis ou rad ou pito? M vann tenis mwen, rad mwen ki si m bezwen al yon kote, ki m ap fè? W ap itilize yon sèl? Oh, w ap vann tenis ou rad? Ou pa manke pa frekan. E mwen, lè m bezwen m al prete. Li pa enposib non. Ou janm konn wè m met bay moun? Ou konnen. Ou poko nan sitiyasyon. M poko nan sitiyasyon. M prefere kouche yon sèl kote m pa janm sòti. Li pa enposib jis kounya. M al kouche wi mwen, tèt mwen ap fè m mal, do m frèt. Ala koze. Oh, se sa k ap fè w la, sa k ap pran w? Pouki? Pouki? E a dlo ap sot nan je w tou. Oh. E lavi konsa wi. Mwen m pa janm pran anyen entènèt non mwen. Menm si e pa goumen w te goumen, yo te gen dwa pran foto wi. Pito yo pa goumen m te goumen yo te kanpe m, si yo te kanpe m lè sa yo gen dwa likide m byen bagay sa yo, m te ka gen yon ti kòb nou ta fè yon biznis ki te ka dire yon ti tan. An atandan m jwenn yon travay. Ala koze papa. Fyèv ki t ap monte m la pitit m al kouche kouche m tande. Bon, jan m di w la n ap oblije fè sa. N ap vann ni radyo a, ni laptop la, telefòn nan. Telefòn nan sèlman ki gen la a? Si l fo, nou ka vann tab la tou. Tab la sèlman ki gen? Vann tout bagay. Nan moun pa dòmi sou tab non. N ap kite kabann nou anndan. N ap vann tout bagay ki ka koute yon ti kòb yo. Pa nève m tande. Pa nève. Nève w. Se te ou menm sa pa ta ka rive w tou. Bon, sa pa m pa ka di erè li ye, moun nan te ki te agase. Moun nan te agase. Ou pa ka tanpere ou menm. Li pa erè menm. Li ki sa? Li pa erè. E de moun t ap vin la, e de moun t ap di konsa ou se si, se lòt bò. M se si, m se lòt bò, m sovaj. M pa se si. Kòman yon moun sovaj? On moun agase, on moun frape w, w ap kite kou a pou li? Pito te fout nèg la 2 kalòt an bal pouse l. A men bal 2 kalòt. Pou men l dejwente. Konn al lopital? Oh. Li gen lè lakay li, li gen lè kite ret nan lopital kounye a pa pral fè ki bagay sa. M pa menm konn anyen ankò non. M pa konn anyen de li. Mwen ban mezi bagay ki nan bagay sa nèt la epi m plen tèt mwen. Ou pa kòmanse depi kounye a? Al foubi dan m kouche tande. M tande se si, se lòt bò, bagay. Yo kanpe l travay. Li goumen. Ou alèz ou alèz? Alèz ou alèz. Franchman. M pa ka alèz tankou w menm. Ou. Wi, lè konnen yo pa t ap gen rezon. Sa k fè yo pa t kanpe l, e li, e yo pa kanpe l tou. E li k te pi lou, poukisa yo pa kanpe l? Bon, e li k sibi. Li k sibi menm si se pa e li k pèdi rezon. Menm si se li k pèdi rezon. Ou fè m pale twòp la, ou fè m pale twòp. Wa mouto. Ala de koze papa. Bon, men chita, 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 ou te vin la pou ta rekonfòte m bagay sa, ou ta, ou rete w ap agase m pito. Rekonfòte w nan kisa? Rekonfòte w nan kisa ankò? Chita. Bon, m di m bezwen al kouche, m pa depi maten m voye di w m pa Pran ti vire, pran ti vire. Team Greg. Fè sa. Kounye a ou pran bagay serye pou fè radòt. Lage m. Ou pran bagay serye pou ranse. Guys, chak li lage wi mwen pa mande pi move. Di Team Greg anvan w vire mwen chita mwen konnen. Team Greg. Guys, wè m te pale nou, m te di nou m ta pran, pran, mwen pran. Pa bliye, ban m di nou. Oh, Pita, pita m ap live. M ap live, m gon lòt bagay serye pou m pale avèk nou. Chak moun ki fin gade videyo a, kòmante, pataje ak lòt moun, like videyo a osi. Pita, nan 6 è edmi a 7 è, m ap live. M ap gentan di nou sa nan kominote a. Ya? Ok guys. Ebyen di, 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 di fanatik yo Team Greg la. Ou pap di l? Si w pa di l, m pap lage Ou pran bagay serye pou ranse, ou pap travay, ou bay, nan moman, imajine nan moman sa la, kè m te ka blipi tou rete. Yes! Te pale w! Men mwen! Ok. Di Team Greg non, ou pa di l? M bezwen koupe videyo a. Ou wè jan w ye? Ou toujou pran moun nenpòt fason. Nou mèt di Team Greg nan kòmantè a, Team Greg. Ya, èske ou dakò? Team Greg. Ya, ok guys, byen frape! Greg Dean Family! Pow!